Hello, hello, hello. Se Frantz Hyppolite. Nou konnen depi Ayiti nan pwoblèm, Frantz Hyppolite kanpe. Kounye a, sa m pral lanse yon apèl solanèl. M ta renmen konnen, mesye ki di n ap batay pou pèp. Mesye, nou menm ki nan lari an maten, midi, swa n ap manifeste, n ap joure, n ap pale anpil, n ap denonse vòlè, n ap denonse moun ki p ap travay, n ap denonse anpil bagay nan peyi an. Jodi an, pèp n ap batay pou li an, vrèman, li gen bezwen nou. M pa bezwen site non, paske yo di m site non moun li pa bon. Men pèp lan gen bezwen nou, mesye. Ou menm k ap dirije peyi an, ou menm k ap fè lalwa ou nan paleman, pèp lan gen bezwen w jodi an. Jodi an menm, kote Dominiken ap chase Ayisyen, yo mete militè nan tout fwontyè yo. Nou menm, lè yo mete moun yo deyò, nou pa menm gen yon polisye, nou pa menm gen majistra vil lan menm ki kanpe devan an. Pèp lan gen bezwen w. Ou menm k ap pale anpil toutan, pèp lan gen bezwen w. Nan moman sa a, si ou pa ka al jwenn, ou menm ki nan opozisyon, ou pa ka al jwenn sa k ap dirije an, pou nou fè yon gwoup, pou nou mete men dan la men, pou nou di kounye an, Ayiti pa bezwen pitit li ap batay antre yo, Ayisyen bezwen yon dirijan kanpe, de dirijan kanpe fas a Dominiken pou nou kòmanse ede Ayisyen. Ou di w ap fè karavàn. Poutan, ou sipoze fè konstriksyon, ou sipoze fè jaden, ou sipoze mete dlo ou nan rivyè yo. Poukisa nou kite jèn yo ap prale Chili nou pa ofri yo travay nan karavàn nan? Poukisa menm sa w di w ap fè nan peyi an, nan tout peyi an, ou pa kenbe jèn yo la pou yo fè l? Yo lage tout kote, mwen wont pou yo, m wè yo lage yo, chofè taksi Chili pran kòb yo, pran valiz yo, yo y ap mache bò otowout, machin prèske kraze yo. Mezanmi, ou menm ki nan tèt pouvwa sa, kisa w ap fè pou pèp lan? Bay Frantz Hyppolite yon chans, montre ke n ap travay pou m sispann pale. Se chèf ou ye, se leta w ye, se chèf opozisyon w ye. Di yon mo, montre nou egziste. Fon jan. Mesye, sa se yon ti videyo m fè pou m ba nou pale avè nou yon bon sitwayen. Pwochèn sa m pral di an, M ap yon move sitwayen wi mesye. M espere nou pran bagay la an konsekans. Jodi an 13. Egzakteman. Jodi an 13 mas 2018. Mwen espere nou tande e nou aji mesye. Kanpe devan dominiken yo. Sispann kite pèp lan pou kont li nan batay li. Ayiti, m sonje lè yon moun te konn sòti pral yon kote, yo voye chache yon granmoun tou entatad met nan kay lan. Se granmoun sa a nou bezwen nan kay lan kounye an an Ayiti. Nou bezwen yon granmoun nan kay lan, yon granmoun ki kanpe la pou nou konnen gen yon granmoun nan kay lan pou Dominiken, pou Chilyen, pou tout moun pa ranse avè nou. Ayisyen yo ale Chili avèk yon paspò, yo di dapre konvansyon yo pa bezwen viza. Poukisa nou pa di yon mo mesye? Sisprann, sisprann, sisprann fè silans. Menm ke nou tout gen yon grenn zanno kay òfèv, men omwen fè yon jès sa a, montre ke nou kanpe. Montre se yon dirijan nou ye, montre nou ka fè yon bagay pou peyi an. Ou menm, m pa site non okenn moun la a. Next time, si m pa tande nou la a, mesye, apre 13 mas sa a, 2018 sa a, Kounye an m pral pale avè nou pèsonèlman. Se Frantz Hyppolite, pèp ayisyen, pwochèn fwa gen eleksyon, veye non sa a pou nou vote pou li. Se li k ap chanje vi nou. One love.